Non pa m se Jay Charles e n ap jwenn mwen sou YouTube, Facebook, tout aplikasyon yo. E nouvo bagay mwen pote pou nou la sou WhatsApp. E nou pral dekouvri yon bagay ansanm avè m ansanm. Ok? Paske gen anpil bagay nou pa konnen, men fòk nou ta konnen yo, paske se sou WhatsApp la ye. Ok, pou moun ki pa konn ekri sou stati yo, moun ki pa konn li yo, brèf, e na va eskize mwen, e sa vle di, lè moun nan gen kèk ti panse, epi tou se nan menm moman li pa konn li, pou moun ki pa konn li yo, ki pa konn ekri, epi tou, ou ta renmen met yon bèl ti stati, hein, ou panse, yon bèl ti panse, epi nan menm moman, bon, ou pa ka ekri. E WhatsApp vin avèk yon nouvo bagay pou nou la, kote w ap ka mete vwa ou. Konprann? Lè w panse bagay la, ou mete ti vwa, epi moun nan tande l. Se trè enpòtan. Ok, n ap prale ansanm avè mwen nan stati. Ok. Epi nou prale nan ekri. Ok. Lè n rive nan ekri, n ap peze bouton, men ni bouton mikwo a ki sou bò a dwat la, menm jan nou konn ap voye yon vwa, epi n ap just voye vwa. Hello WhatsApp, WhatsApp, test, test, test. Ok. Baw. Nou lage la, sa se vwa, sa se si l pa bon, ou kapab etire l, w ap wè bwat poubèl la. Epi anba, w ap wè kote flèch la ye a, w ap kapab voye l ale. Ou voye l ale la. Konprann? La w al gade a ti afè ou nòmalman. Ok. Baw. Ou konprann? Vrèman, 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 vrèman bon pou moun ki pa konn li, ki pa konn ekri yo. Ok, n ap tande nan yon lòt pwochèn videyo ankò.